Ok, bonjou, bonswa tout moun k ap gade ti videyo sa, nan lè sa. So, se maestro pa w, Jackie Laguerre, e sou non sa ki se Ti Jezi. So, apremidi an ke m vini ansanm avèk videyo sa pou m prezante nou kòman nou ka fè yon montaj videyo sou Filmora. Ok, sou Filmora, e n ap gade la, nou sou Filmora la, sa se pwojè a ki te deja ouvè. So, nou antre ladann. La se yon fim ke m genyen e ki gen pou l sòti byento e sou chanèl YouTube JKL Production. So, se Maestro Po, m pral prezante nou ti bout videyo sa trè, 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 trè rapid, yon fason pou nou ka balanse. So, sa se imaj lan. Men kòman m ap fè yon montaj videyo. E sa se intro a. Se sou Filmora tou ke m travay intro sa. N ap gade la. Sa se sou Filmora toujou k ap ba nou e sa. Ok. Sa se pwojè a. Sa se pwojè ki filme yo. Si n ap gade la, n ap wè la, sa se pwojè ki filme a. Ok, sa se pwojè ki filme a. Ou pran, ou mete l anndan, epi n ap byen gade la, n ap wè tout kote ti espas ki koupe la yo. Ok, sa se pwojè a. Ok, n ap gade anba, si n ap gade anba la, si n ap gade anba la yo, ban m fè yon ti ranje kamera pi byen pou nou ka wè sa m ap di nou an. Sa se tèks, sa se tèks, lè n ap gade la, n ap wè sa se tèks yo. Sa se tèks, tout sa yo fè pati tèks. Sa toujou se tèks yo. Sa tou se tèks yo. Sa tou se tèks yo. Anba la, sa se mizik. Sa se ti son ki n mete an background. Tout sa yo se ti son ki mete an background. Ok? Sa se yon fason kòman w ka fè yon montaj videyo sou Filmora. Epi, si w anvi wè kòman ke m fè montaj sou Filmora, ou, lè w fin gade ti videyo an, w ap kite yon kòmantè anba pòs lan pou di m kòmanse videyo an pou ou nèt, yon fason pou w ka konn kijan pou fè tout kolaj yo. La, si n ap gade la, sa yo se pwojè a ki nan espas la. Tout sa se pwojè a ki nan espas la. Epi, sa se mizik, espas pou met mizik, sa se pou tèks, sa se pou tranzisyon, sa se filtè, sa se overlays, sa se eleman, sa se yon ansanm de pwojè, se yon ansanm de fichye ki sou pwogram nan pou fè yon montaj videyo. So, an nou gade kòman montaj videyo pa m nan ye. La, se fim nan ki gen pou l sòti la. Epi, pwodiksyon an rele JKL Production. Sa vle di sa se yon kolaj videyo m ap fè la. Ok. Èske nou wè? Nou wè kòman ti tèks yo ap moute? Sa se ti son ke m mete anba videyo a. Se li k ap jwe la, men son anba la. Sa se son, ti son mizik yo k anba la. Ok, sa se ti son telefòn ke m mete anlè la yo. Tout sa yo se ti son. Hello? Yeah, m nan tren kounya man. M mèt fon ti tann mwen man, m ap sou ou talè, brother. Yeah, man. Se konsa pwojè a reprezante. Si w anvi wè kòman m kòmanse e montaj lan sou Filmora, so, gon grenn bagay w ap fè, w ap kite yon tèks anba pòs lan pou di m èske w vle m kòmanse e montaj videyo a pou w ka wè tout touch mwen fè, kote m ap fè intro, kote m ap fè kolaj, kote m ap fè e tout bagay nèt. Ok, si n ap byen gade, n ap wè. videyo sa pa gen koulè. Pandan li pa gen koulè an, so, m ap montre nou kòman nou ka mete koulè sou li. Ou klike sou li, pandan ou fè doub klik sou li, w al nan videyo, w ale la, sa se koulè. Ok, ou wè m gentan jwenn koulè a la. Sa se koulè. Sa se yon ti koulè tou piti. La, sa se yon ti koulè tou piti. Ok, pou m jwenn vrèman koulè a, m sipoze ale la. Sa se koulè la. Ok, vwala. M jwenn koulè m bezwen an. M ba l yon ti klète tou piti. Ok, yon ti klète tou piti, tou piti. Yon ti klète tou piti, tou piti nan. Epi, si w anvi wè kòman aplikasyon fonksyone, kite yon tèks, like, abòne, pataje, epi nan dezyèm videyo an, w ap wè kòman m kòmanse logo, m kòmanse logo sou Filmora, kòman m kòmanse fè montaj sou Filmora, kòman m plase son yo, kòman m plase tèks yo, epi kòman m save aplikasyon an. Epi apre sa, nan twazyèm videyo an, w ap gen posiblite pou w wè kòman mwen mete kòd sou Filmora, paske pwogram nan li fonksyone avèk kòd. Si w bezwen kòd lan tou, nan katriyèm videyo an, m ap lage kòd lan, m ap montre w kòman pou w antre kòd lan, epi tou m ap kite fichye kòd lan tou nan videyo yo, yon fason pou nou wè kòman mwen fè tout travay sa yo. Se te zanmi pa w, Ti Jezi oubyen Maestro Jacky Laguerre. Chanèl lan se Jacky Lamy, epi abòne ansanm avèk chanèl la, pataje ti videyo sa pou tann lòt videyo k ap vini yo. Babay tout moun, n a pale yon lòt fwa. Tchao!